Pou m mete yon fen ansanm avèk bagay sa, bon m di w. Kòm ou te kite m pou Fanny, pa vre? M ap fè w konnen jodi a Fanny se fanm mwen. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Ah, bonswa. Bebe? Wi. Kòman w ye? Ah, m pa alèz ditou. Bon, depi talè ou mete m chita la. Epi se kounye a w ap parèt. Donk, dezole paske m te pase al chache zanmi m nan pou m te prezante li. Lova, se Sedley, mennaj mwen, Sedley, se Lova, zanmi m. Donk. Lova, bonswa. Se t on plezi. Anchante, Sedley. Dakò, so, m kontan wè w. Donk, eskize, m pral chache yon bagay anba la, epi m panse m ap retounen talè. M ap kite nou pou n fè ti pale pi ba la. M panse n ka fè ti pale epi distans la m ap vini. Dakò? Epi ok, degaje w. M ap vini. Non. Sa va. Pa rete non, Fanny. Non. Bon, sa w vin fè la menm? Yo, s on bon ri w bay la menm. Bon, sa w te konprann menm. Sa vle di, ban m di w, sa vle di ou te kite m pou te vin pran Fanny. Sa w te konprann ou menm? Kòman sa m te konprann nan? Ay, Sedley, pou sa m bare pou ou la, franchman, si m te ou menm, m t al pann tèt mwen. Pann tèt mwen poukisa? Pou ou? E kòmsi ou pa konn kiyès mwen ye? Wi, m konn kiyès ou ye. Se Lova. Sa vle di jan m wè w ap jwe ti wòl ou an la, ou fè Fanny konprann e kòmsi se yon moun ou pa rekonèt. E m rekonèt ou? M pa rekonèt ou la. Epi l serye nan sa l ap di an. Oh. Si m serye. Poko ban m di w bagay. E ban m di w bagay. Sa m vle konprann la, se de si yo vin mete antre m avè Stéphanie la. Ban m di w cheri, kalme. Non, pa mwen. Kalme w, Kòman kalme m nan? Ou pa rekonèt mwen? Kounye a, si l vini la, l nan fache ansanm avèk mwen. Sa va? Non, pa mwen. Sa k pase w la? Kòman sa k pase m nan menm? Ou wè m pa fè sanblan menm. Vini. Ann pale. Pa mwen menm pale, pa mwen menm. Ou vle Fanny konn tout bagay? Antre nou. Kòm m wè prezans li la, ou fè kòmsi ou pa rekonèt mwen. Ou vle konn tout bagay? Bon, m di w yon bagay. Si w fè Stéphanie kite m, m ka tire w wi. Waw! Ou pa kwè? Ay! Ebyen, e blag m ap ba ou wi. Ou konnen w pap ka kite madanm. Ey. Sa k pase la? Pa gen k pase non. Poukisa w pran tan konsa? Ya m konprann m pran tan, men m te kite nou la byen pwòp. Lova, sa k pase? Di m non. Ah, pa gen anyen. Bon, m di w pa gen anyen deja. M pa, kòman w rele? Lova w rele? Ou gen kè ou di pa gen anyen ki pase? Oh, waw. Oh, mon Dieu, jwèt la gate wi. Ou serye la? Sa vle di jan w ap fè madanm ou konprann nan, ou pa rekonèt mwen? Ou pa rekonèt mwen? De kisa w ap pale la? Sedley, sa k pase? Non. Ok, cheri loulou, bon m di w. Sedley se mari m. Mari w? Gade m non, Sedley, sa k pase? Yon pakèt bagay l ap di m, m jis pa dakò, epi wè tout sa rive la. Pa dakò, epi kounye a li di ke w se mennaj li oubyen swadizan mari l, m pa konnen jan n repete l lan. Sedley, w serye? Ah, sa k pase la, Lova? Sedley, gade m. Sedley, wi? Lova, sa k pase w? Ok. Pou m mete yon fen ansanm avèk bagay sa, bon m di w. Kòm ou te kite m pou Fanny, pa vre? M ap fè w konnen jodi a Fanny se fanm mwen. Oh, Lova, kòman sa? Sa vle di, pou tann dat sa an kachèt, ou pa t janm vle mari w konn sa? An kachèt ki sa menm? Ebyen, m pa gen twòp bagay pou m di la non. Mache, ann ale. Oh, mache ki bò? Ann ale, Fanny! Sa k pase l la? It is finished.